Check, check. Hein? Yes. Allez, Allez d'abord. Ok. Check. Allez d'abord, allez d'abord. Allez d'abord. Mèt pale. Check, check. Yeah. Mete kas la pou nou ka fè pi byen, mete kas pou ka tande nou. Ok. Alò, Kot Konsyans ou, m panse ke se yon nouvo track ke ou sòti, e mete mikwo a nòmal devan w lè pou ka. E la kòmsi Kot Konsyans ou, mizik sa a ou fèk sòti l, alò m panse ke m pa konnen anviwon konbyen jounen depi ou fè l. Bonswa Lascahobas, bonswa Stevenson Elisca, radyo a, so m salye chak grenn moun ki branche radyo a. Jodi a se yon plezi pou Black MC la, hein, Kot Konsyans ou. Ok. Vwala, e Black MC, sa fè lontan w ap fè mizik, w ap pwodui, e kidonk, jodi a la ou lage yon lòt bagay, Kot Konsyans ou, kidonk se yon mizik ki ta la pou konsyantize moun. Pa egzanp, lè w fè yon bagay ki, ou sonje bagay sa nan djaz la, men se pa la level number one, e yon nèg fè yon bagay, bon, m ta di se sa yo moun. Lè yon nèg fè yon bagay nan djaz la, li di kot konsyans ou? Donk se yon bagay mwen abitye di, la m panse ke mizik sa ou ekri l nan objektif pou kisa? E oparavan lè m te ap lanse mizik sa anpil moun te atann aprè m te fin soti mizik Nou pa kapab ankò a, mizik bay kouran Laskawobas lan. E anpil moun panse se te yon mizik karaktè politik e nou ta pral tounen frape. Epi se konsa m ta pral vini avèk yon mizik love ki se Kot konsyans ou. So, jounen jodi a nou ka konstate yon pakèt moun ap renmen, pandansetan yo pa gen matirite vrèman pou yo renmen. Se swa y ap fè jwèt epi ou menm ki pran sa pou serye epi demen ou viktim. Ou oblije kounye a ap mande kot konsyans ou. Ok. Ok. Sa vle di se yon mizik ou fè a karaktè lanmou? Ya. Kidonk, moun nan ka ap renmen, epi apre sa l ap fè yon bagay? Ya, se n ap renmen epi byen petèt youn pran pou serye epi lòt la se jwèt. Ok. Men kòman w santi mizik sa a li menm? Kòman w santi vibe la ye nan lari a? E pou m byen di w, monchè, mwen m santi m alèz e chak segonn m chita, m pran san m, m ap tande mizik mwen e m toujou ap repete l. Ok. E m jwenn plizyè zanmi tou k ap di m, so Black MC, mizik sa fò ta di se pou mwen te fè l, èske w konn sa k t ap pase m yo so. M santi feedback yo vrèman anfòm. Ok. Men nòmalman, ki pakou ou fin gentan fè ak mizik sa a? Pandan w sòti. E nou fè yon pakèt pakou ak mizik lan. Mizik la pa jwe sèlman Laskawobas, li jwe deyò vil la, anpil kote. Ok. E plizyè medya ouvè pòt ba nou. So, Radio 9 jodi a ankò ki ba nou lè sa ankò, sa fè plezi anpil. Ok. Men nòmalman Black MC, ki nouvèl, aprè Kot Konsyans ou, ki nouvèl pèspektiv ke Black MC genyen? E nou chaje bagay k ap vini wi, nou chaje bagay, n ap panse sou yon pakèt bagay. N ap panse sou yon pakèt bagay. Alò, e mizik sa a, ou jwe l deja nan pwogram? M poko jwe pyès pwogram. Èske depi aprè mizik ou fin sòti yo, ou poko janm patisipe nan okenn pwogram Laskawobas? E pou m byen di w, pwogram Laskawobas sanble pa fèt pou jèn Laskawobas. Men sa k pase? Rezon, m poko janm jwenn yon pwomotè rele m di m, bon Black MC, m ap fè yon pwogram wi, ban m mete w ladann non. Oubyen menm si ou menm ou fè demach yo, lè pwogram nan vrèman yo pap bay jèn yo jwe. Ok. Yo pap bay jèn yo jwe. E pa bliye te gen pwogram Kadilak Medjine nan ki t ap fèt. Se te nèg, ay, m menm bliye kòman nèg sa yo rele, ki t ap fè l nan plis lan. Te chaje jèn atis Laskawobas. Chaje jèn atis. E natirèlman, malgre te vin gen lapli, te gen yon seri bagay, men kanmenm si nou te yon atis ki te soti Pòtoprens, lè ou la fason, ou t ap jwe. Sa vle di, m toujou di sa, m ap toujou di sa, pwogram w ap fè, ou wè k ap fèt Laskawobas yo pa fèt pou jèn atis Laskawobas pou parèt, se tou. Ok, sa vle di, depi lè ke ou menm w ap evolye nan domèn nan, poko janm pèfòme Laskawobas? E m te jwe nan Bèlvde Radio 9, m te jwe ankò Lawòch, e pa Lawòch non, Kanno. Ok. E apre sa, m te jwenn Execution, so anpil respè pou ou. E m jwenn plizyè lòt pwogram vrèman. Men jan w wè m di w deja pa gen chans pou m jwe vrèman. E nòmalman la, nòmalman, èske ou pa gen manadjè? Paske m panse ke yon atis, pou pèfòme ou bezwen sa yo rele yon manadjè. E donk se manadjè a ki pral pèmèt aske ou jwe. Paske tout lòt atis gen, èske ou pa gen yon manadjè ki ap travay de konsè avè w pou pèmèt ke ou nan plizyè afich? E ou konnen kòman reyalite atis li ye, sitou nan vil Laskawobas. Yon atis pa ka sèlman rete pou di bon te fè tèl bagay pase pa gon mwayen vrèman. Omwen si w te deja soti kòmsi lè soti wo, la ou gen tout posiblite pou fè tout sa w vle. Men lè w se yon jèn k ap lite ak tèt ou, so pa gon seri de bagay ou poko ka reponn vrèman. Yon manadjè t ap vrèman enpòtan, men m poko rejwenn sa ditou, m poko genyen. Ok. Men nòmalman, èske pa gen pyès moun ki di Black MC, ban m chwazi ba w sipò sa, sitou lè w pa nan estidyo, ban m chwazi ede w nan fason sa, ou poko jwenn sa? E aktyèlman pou m pa di m pa gen yon moun ki chwazi fè l avè m, se DG Louis Junior. E DG Lamine, so se youn nan nèg ke m met anpil respè devan l. E se li menm ki di m pou Black MC, m chwazi fè pakou avè w malgre mwayen yo pa twò vrèman, men kantmenm n ap wè kòman nou ka ede w. Apre sa, pou Laskawobas, zewo. Ok. Men nòmalman, Black MC, m panse ke gen plizyè aktivite, tankou toujou gen aktivite lapè. Ou pa fè okenn demach pou wè si w te kapab dèfwa pèfòme nan aktivite sa yo. Paske ou deja konnen, nan lavi a lè w bezwen se ou k chache. Alèz. Men ki fason m di sa? Ayiti vrèman, pli presizeman ba Plato Santral, atis yo, enpòtans yo, se lè w fin rive. Menm jan anpil lòt gwo atis ki te la ki ta pase mizè tou. Donk, jodi an la, m panse ke gen ti aktivite k ap fèt e se ou menm ou ta dwe chache. Ta dwe chache fè plis moun wè w. M panse ke lè plis moun vin wè w, e demen si Dye ve, lòt moun pral apwouve talan w, pral apwouve men kisa w ka fè nan mizik lan. Èske ou menm, ou still chita ap tann se rele pou rele w sèlman? DG, fòk m klè avè w. E li difisil pou yon pwomotè Laskawobas ta di w ke m pa alèz ansanm avè l. E toujou pale de bagay pwogram, sa di a monchè m gon pwogram m ap fè tèl lè wi, e w ap nan afich wi, epi se gade w gade w wè pwogram nan fèt. So m pa konnen èske se paske yo santi ke vibe mwen yon ti jan twò lou pou yo. Jounen jodi a la m gen yon lòt desizyon. Si m ap antre nan studio m gen yon seri de bagay m ap fè. So m pa jwenn sponsor ede m se mwen k ap fè l. Nèg la fò l kantmenm li p ap kab itilize m vrèman jan l ta vle an. E sitou depi nèg la wè li pa ka itilize w fason l vle an se swa li rayi w oubyen li pa sèvi avè w ditou. So lè w pran yon jèn atis tankou m ki deja gen 8 mizik deyò se mwen menm k ap fè tout pakou m. So l ap difisil pou yon nèg panse kounye a w ka di m nenpòt bagay kòmsi ou pral di m a Black ou pral vin jwe m wi epi lè w vini ankò pou w fè m kòmsi al betrane epi al chita anba gade atis k ap jwe sa m pa pran nan men nèg. E gon fason ki oblije pa vrèman m pale ak anpil, m alèz ak anpil, m toujou ap fè kèk pwogram. Men nòmalman Black MC, si w ta gen yon nimewo ou t ap lanse la si yon moun t ap fè yon aktivite pou rele w. Nimewo WhatsApp mwen se 49 36 93 04 49 36 93 04 WhatsApp mwen so nenpòt lè ou text mwen ou pa ka pa jwenn mwen. Ok. Vwala e Black MC kòm lè a rive n te sipoze kanpe la depi a midi. Nòmalman si w ta gen yon dènye mesaj, mesaj ke w t ap lanse a tout jèn k ap swiv ou yo, a tout lòt pwomotè, a tout moun Laskawobas, lanse yon mesaj. Kidonk se sa l ap ye. Avan m lanse dènye mesaj lan, ke m pase salye gwo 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 enstitisyon sa a ki lonje men pou mwen ki se Lamin. So, m konseye yon jèn e pase wè Lamin, pase gon bagay nan tèt ou so, jounen jodi a si m prezan la se pa rapò de Lamin. Ok, Lamin Kempset sa a li ratifye konesans ou pwen ba. E m ap salye Sheldis ki ansanm avè m ki met kamera sou mwen la. E m ap di tout jèn Laskawobas. An nou pa sèlman rete sou kont a entèl pa vin kote m poutèt sa m pap fè anyen. Youn nan bagay ki genyen, w ap travay, yo pap lonje men ba ou. Si w pap travay, se kat fwa pi mal. Alò, jounen jodi a, espwa yon jèn se degaje w, mete pye w deyò fè yon bagay. Mete pye w deyò fè yon bagay. Black MC m te kontan wè w wi men sa k pase pa gen lè pa gen gaz pa gen tan kidonk m panse ke w ap konprann sa piske se pa konsa nou konn abitye fè l nou konn bay plis tan men vi avèk sitiyasyon gaz ki nan peyi a pèmèt aske nou pa ka Nou oblije redwi nan pwogramasyon radyo a. Donk, m panse w ap konprann sa. Black MC, se te yon plezi pou te pase nan Cho Peyi a la, Dimanch Live. M panse ke yon lòt fwa, n ap kontan resevwa w la avèk yon lòt mizik. Epi, avèk plis tan e pwomèt ou ke mizik sa a, mizik sa a n ap woule l nan radyo a, n ap mete l nan pwogramasyon. E kote Radyo 9 rive, tout kote nou rive, n ap pèmèt aske moun tande. E mwen plis kontan remèsye w paske ou se sèl jèn ki toujou ouvè pòt Bon mwen a nenpòt lè ke m pase la so son radyo m vle di sa e sa m lakay mwen. Sheldy Noël depi Kemp gwo salitasyon pou ou epi mèsi Stevenson Escaf yon lòt fwa. Mèsi tout moun, m ale se te yon plezi.